Enjoy Ken toujou la pou enfòme nou de tout aktyalite atravè lemond. Dosye ki brilan sèjousi, se dosye 30 000 viza. Kote nou menm, Enjoy Ken Channel sa ap chèche, nou retwouve de pèsonaj ki pi wo plase ke nou menm. Nou kapab di de avoka k ap analize fè yo. Nou kapab di nou se yon dosye ki konplike, men nou pral fè nou tande plis toujou. Paske enterè Prezidan Biden, pou premyèman, se pwoteje lafwontyè Dèzetazini, kote ke gon pakèt moun ki asyeje pratikman lafwontyè, yo depase pa lèzevenman, ane pase n te wè tout imaj yo, ki ekstrèmman difisil sou le pwen imanitè pou imaj Lèzetazini tou, epi di kote politik. Donk, Prezidan Biden ap panse ke pwobableman nan 2 zan rete la a, nan kèlke mwa, fò l deside si l pral tante brige yon dezyèm manda. Donk, youn nan pwen vilnerab li yo, se lafwontyè ke repibliken yo ap atake l sou li. Epi, dezyèmman, genyen yon enterè imanitè efektivman Ozetazini, oke, sou la, di kote goch di prezidan Biden, gon enterè pou genyen yon politik dakèy ki mwen vyolan, ki pi favorab a moun k ap chèche opòtinite pou yo rantre Ozetazini. Donk, prezidan an tante marye lè de. Mentnan, genyen osi imaj dè Ikrenyen, dè Ewopeyen blan k ap rantre Ozetazini atravè yon pwogram ki pèmèt Ikrenyen yo rantre nan peyi a. E yo te fè yon pwojè pilòt. Ikrenyen ap rantre nan peyi a, sponsorize pa dè Ameriken ou ankò dè rezidan Ozetazini. E pwogram nan mache ase byen. Donk, Prezidan Biden panse ke li kapab itilize pwogram sa a, li kapab scale up, kon di nou di an anglè, oubyen etann pwogram nan a resòtisan kiben, ayisyen, nikaragweyen e venezuelyen ki aktyèlman poze yon grav pwoblèm pou yo sou lafwontyè, san pale dè santèn de milye de Meksiken ki chak ane ap eseye rantre Ozetazini paske yo pataje yon fwontyè komin. Donk, enterè Lèzetazini, se ke, premyèman, ou pa al sou fwontyè, epi dezyèmman, ou pa al pran ti vwalye de fòtin yo, ti bato yo, pou eseye tante al an Florid. Oke, se enterè prezidan an, ke w pa fè sa. Epi panse ke, ann di, si se 30 000 pa mwa, gen 4 peyi, nou divize l pa 4, sa fè 7500, an mwayèn pou chak peyi. Yo, Prezidan Biden ta prefere ou pase pa pwogram sa a, ke w al sou fwontyè, oubyen w al pran, w al tante rantre Ozetazini, paske ti bato a pral echwe sou lè kot de la Florid. Donk, se yon fason pou l mete lòd sou fwontyè a. Men, y ap toujou depòte moun, y ap toujou entèdi entèsekte moun sou lanmè, y ap toujou pwoteje fwontyè a. Yo prefere ke w itilize kaneva sa a pou chache yon moun pou sponsorize w. M p ap antisipe sou kesyon w, men wi, Mèt Surin gen rezon. Ki garanti ke yon moun genyen ke y ap efektivman pran 7, pran plis de 7000 lan? 7500 an? Bon, gon presyon politik sou prezidan an, y ap pran l vre. Si moun yo ranpli kritè yo. Men kisa sa reprezante an tèm de kantite de moun ke yo te konn resevwa deja? Bon, lè w gade sa k ap pase sou fwontyè la, volim moun k ap tante rantre, ann di, ok, so ann pran rapidman, 30 000 pa mwa, ann di a rezon de 7500 pa peyi, 6 fwa 7, 42, sa fè 45 000 chak 6 mwa, donk 90 000 pou yon ane. Se pa vre? Donk 90 000. Ann di yo ta pran 90 000 Ayisyen nan ane a, nan yon peyi ki gen, ann di, 12 milyon dabitan, se kanmenm konsiderab. E konprann ke moun ki gen koneksyon Ozetazini, paske fòk gon moun Ozetazini ki sponsorize w, ke moun nan ameriken, ke li rezidan, ke l gen tps, ke li refijye, sètadi yon moun ki gen yon estati legal. Donk, moun ki gen moun sa yo, se moun ki plizoumwen konekte. Donk, kiyès yo pral pran? Yo pral pran plizoumwen Ayisyen ke w bezwen ki pou ede devlope peyi a, retire peyi a nan sa l ye a. Donk, dans ce sens, se pa yon bon bagay li ye pou Ayiti non pli. Bon, m konprann ke endividyèlman, m konprann moun yo, ok? M te yon imigran Ozetazini tou, m konprann sa pafètman o nivo imen. Men o nivo de kote Ayiti ye jodi a, se yon bagay sa, se yon katastwòf. Maître Surin, e avèk pwogram sa, yon moun pa oblije al nan konsila Dèzetazini ki nan Pòtoprens pou al aplike pou yon demand.